Semèn pase yo, nou te gen anpil strès sou kesyon viza Panama te mande pou Ayisyen k ap fè eskal Panama. E n konnen, de jou an jou, paspò ayisyen an l ap pèdi plis valè. Se yon pakèt peyi nou te konn vizite san viza e jodi an ki ap egzije pou Ayisyen gen viza. Se yon fenomèn ke petèt mwen menm avè w pa ka kontwole paske sa pa depann de nou, men li depann dirèkteman de peyi nou de jou an jou k ap desann e lòt peyi yo yo menm yo pa gen lechwa ke pwoteje fwontyè yo fas ak Ayisyen k ap anvayi yo. Sa a s on pèn. Men, Panama ki te egzije viza sa a, nou pa t rete san n pa fè tantativ, nou pa t rete san nou pa fè kèk demach e menm Copa Airlines te pwomèt ke y ap fè kèk tantativ. E youn nan bòn enfòmasyon, se sa m pral eksplike w la. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Jodi a, vizaj mwen la, sa fè kèk jou nou pa wè vizaj mwen, men jodi a mwen menm m te vle nou wè m, mwen menm tou m anvi wè nou. M pa konn kòman n ap fè pou n fè m wè nou. Panama anonse, m panse se yon bon bagay paske anpil moun te gentan ase tris pa rapò avèk kesyon viza sa a ki te bay anpil strès. Tout moun t ap mande kòman y ap fè pou yo pran viza, kòman pou yo fè e pa t ko gen yon ansanm enfòmasyon vrèman ki te disponib paske n konnen konsila yo ann Ayiti ou ankò an Repiblik Dominikèn pa t ko rekòmanse fonksyone pou te founi enfòmasyon. Mentnan, konsila Brezil yo anonse ke kesyon viza a li te la, li pa la ankò. Sa vle di, Ayisyen pa bezwen viza. E yo menm presize pou di, depi skal la pa depase 11 è de tan, moun yo ka fè skal san pwoblèm pou y ale nan peyi kote yo prale a. Donk, si ou prale Guyana, ou prale Brezil, ou prale Suriname, whatever, ou p ap bezwen viza ankò pou tranzite Panama. Men gon bagay ki trè trè enpòtan. Pa bliye kesyon viza se peyi an ki deside l. Ajans kote w achte biyè a, se pa yo ki deside èske w ap bezwen viza ou non. E nan moman y ap pran desizyon pou viza yo, se pa yon moman ki planifye vrèman kote yo avèti moun. Peyi a ka deside nenpòt lè pou l di viza. E li ka di l san li pa t anonse l davans. Se sa k fè, nou ka remake gen moun ki konn prale nan yon peyi epi lè l rive yo di l dezole ou p ap antre. Sitiyasyon sa a, s on sitiyasyon ki egziste ke ni moun k ap vwayaje a, ni ajans ki vann ou biyè a pa gen kontwòl sa a. E menm jan, ou gen dwa gen viza pou prale Etazini, lè w rive nan èpòt lan pou debake, yo di w mesye dezole ou pa otorize pou foule sòl ameriken an, malgre ou gen viza. Sa pwouve ke viza a pa ba ou otorizasyon otomatik pou ale nan yon peyi. Vwa si ou prale nan yon peyi ou pa gen viza sèlman yo ofri w posiblite pou vizite. Sitiyasyon sa a si l te rete nan ka ou Panama pa t chanje desizyon sa a, se si ke li t ap gen anpil repèkisyon sou mwen menm ansanm avèk ou k ap vwayaje nan rejyon an. Donk ka pa m nan lejèman diferan paske mwen menm mwen genyen lòt mwayen ke yon pakèt lòt moun pa genyen pou yo pase swa nan lòt peyi oubyen pou yo pase Panama paske nan ka pa m nan m pa bezwen viza de tout fason pou m ale Panama. Men youn nan bagay ki enteresan e ki biza, malgre tout moun t ap plenyen ke woy Panama mande Ayisyen viza, men èske w konnen yon Panameyen pou l al Ayiti l bezwen viza? Humm sa biza. Donk si Panama ta egzije Ayisyen viza, yo pa t ap fè anyen k mal, yo t ap jis aplike yon prensip de resipwosite. Malgre pou yon Ayisyen ale Panama dirèkteman pou l al vizite, pou l desann, li te toujou bezwen viza wi. Men pou kesyon skal lan, se dènyeman la yo te anonse kesyon viza. Men si w pa t konn sa, se ke Ayisyen, Panameyen an bezwen viza li menm pou l ale ann Ayiti. Dènyeman, mwen te Panama, m t ap pale ansanm avèk yon responsab nan konsila ayisyen ki Panama. Ou pa ta imajine kisa ki konn pase. Yon Ayisyen ki Panama, li fè pitit Panama, pitit li an se Panameyen, pou pitit lan ale Ayiti l bezwen viza. Èske w wè nyans lan? Sa ta vle di, 2 Ayisyen ki Panama ki fè pitit, pitit lan pa gen paspò ayisyen paske l pa fèt ann Ayiti. Donk pou timoun sa a ale ann Ayiti, li bezwen genyen viza paske li pa Ayisyen. Donk m vle pou konprann nyans lan se ke si yo menm yo kenbe kou nou la yo di nou fòk nou gen viza, donk y ap jis aplike resipwosite. Kounye a kisa k pral fèt? Ou menm si w te genyen biyè pou fè, ou ka fè li nòmal, men ou pa janm konnen pi devan si ka genyen yon chanjman. Sa a pa depann de ou, li pa depann de pèsonn moun. Men ou menm si w genyen pou fè biyè w pou vwayaje, w ap ka vwayaje nòmal. Kounye a, youn nan kesyon w ap poze tèt ou, kilè vòl yo ap rekòmanse nòmal? Bon, pou konnen kilè vòl yo ap rekòmanse, se konpayi ayeryèn yo k ap akonpanye w nan pwosesis sa ansanm avèk ajans de vwayaj yo. Konpayi ayeryèn yo, yo vann biyè nan dat yo konnen k ap gen vòl. Men sa pa anpeche ka toujou gen yon chanjman. Tankou, nou sonje Copa te di vòl yo ap rekòmanse nan mwa jiyè, apre sa, li chanje, li di y ap rekòmanse nan mwa dout. Sa k fè sa? Se paske peyi yo, se yo ki deside kisa ki ap fèt pa rapò avèk kowonaviris lan nou konnen ki pa sispann fè raj. Kounya, Panama oubyen nenpòt lòt peyi, yo gen dwa deside, yo di bon, jodi an, ou ka vwayaje oubyen demen ou pa kapab. Menm jan nou ka remake sa, Kanada aksepte pou kèk lòt nasyon vin lakay li, pandansetan yo pa dakò Ameriken. Ewop dakò pou yon pakèt lòt nasyon vin vizite yo, yo pa dakò Ameriken. Poukisa? Se paske Ozetazini gen anpil moun ki genyen kowonaviris. Prensip lan li senp, chak peyi ap tante pwoteje teritwa yo pou evite yo pa gen pwoblèm. Mentnan gen anpil moun k ap poze kesyon, e vòl m te genyen deja ki te anile oubyen vòl lan pa t fèt, kisa m ap fè? Si w te gen yon vòl ki pa t fèt, ou gen pou w rantre an kontak avèk ajans ou an pou verifye ki lòt dat ki gen disponiblite epi ou menm pou w ka remake biyè davyon lan. Men, kòm etandone ou te genyen yon biyè davyon ki fèt deja, li trè trè enpòtan pou w pa al tante remake biyè a nan moun fou. Poukisa? Paske biyè a li gen yon nonb de fwa li ka remake. Lè w remake l, ou remake l, ou remake l, apre sa w ap tou pèdi biyè a. Pou sa pa rive w, kòm biyè w la li te gentan fèt, ou dwe genyen tout asirans ke vòl lan li ap fèt, oubyen ou tann omwen lè w wè tout bagay kòmanse ap byen mache, ou menm pou remake. Nan ka moun k ap fè biyè a premye fwa, ou ka refè l san pwoblèm paske se premye fwa ou menm w ap fè biyè pa w la. E anplis, ou deja gen yon sètitid paske konpayi an, si se li menm ki deside pa vole, y ap toujou genyen yon aranjman pou yo fè ansanm avè w san yo p ap oblije penalize w paske se pa ou menm ki te deside pa vwayaje. Men, nou konnen konpayi ayeryèn yo, yo nan yon sitiyasyon oubyen yo nan yon peryòd ki ekstrèmeman difisil. Si pa egzanp ou te gen yon biyè ki te fèt, ou deside ou di bon, m ap mande ranbouseman. Daprè lalwa, nouvèl lwa ki genyen nan kesyon biyè davyon yo, konpayi ayeryèn yo gen jiska 1 an pou yo remèt ou kòb la si toutfwa ou ta deside mande ranbouseman. Se sa k fè, nan moman an, si ou p ap vwayaje ditou, ou gen sètitid ke w p ap vwayaje, ou ka mande ranbouseman. Men si ou gen dout, ou ka petèt, ou ka toujou cancel biyè a, men kite l pou ka remake l. Paske lè w cancel biyè a, men ou pa pran kòb lan, lè w vle ou ka remake biyè sa a nan dat konpayi an li ba ou a, lè sa w ap ka vwayaje san pwoblèm. Men si toutfwa ou pran kòb lan, lè konsa ou vin rantre nan yon lòt pwosesis ki rele ranbouseman. Kounye a, lè ou pral fè ranbouseman, konpayi an li menm l ap ba ou yon delè jiskaske li remèt ou kòb sa ki ka rive jiska 1 an. Donk, se pa nou ki mete l, se konpayi ayeryèn yo ki gen posiblite sa pa rapò avèk kowonaviris lan nou konnen ki se yon sitiyasyon ki lage gwo panik nan ekonomi mondyal la. Mentnan pou kesyon Suriname oubyen Guyana. Pa bliye peyi sa yo se yo menm k ap deside ki prensip yo. Ou mèt atann gen anpil peyi ki gen dwa mande fòk ou gen tès kovid 19 pou ka rantre sou teritwa yo. E nou wè sa klè, menm Ayiti mande pou yon Ayisyen retounen, se swa ke li gen tès kowona oubyen l aksepte fè yon karantèn de 14 jou, 14 jou anviwon. Donk nan sans sa, li trè trè enpòtan ou menm, lè w pral nan peyi kote w prale a pou kòmanse chèche enfòmasyon, ki dokiman yo egzije. Paske si w gon biyè, yon egzanp, ou gon biyè ou prale Guyana. Ou vole w ale Guyana. Epi lè w rive yo di w ou pa gen tèl papye ou p ap ka rantre. Ou pèdi kòb lan. Paske y ap voye w tounen kounye a ou menm ou oblije gen yon lòt kòb pou fè yon lòt biyè. Lè konsa l pa bon pou ou ditou, se defisi. Se sa k fè ou oblije chèche konnen ki ti papye w ap bezwen. Pito gen plis papye olye w gen mwens. Pito ou depanse yon 100 dola, yon 50 dola oubyen ou gaspiye yon ti tan pou ka fè dokiman yo egzije a, men ou genyen l kanmenm. Bon, Panama. Bon bagay, yo kite Ayisyen yo ap tranzite kounya san pwoblèm, m panse nouvèl sa ou tap tann li byen lontan pou ka fè biyè davyon lan. Pa bliye ou ka rele Five Stars Turismo nap ba ou sèvis Repiblik Dominikèn, an Ayiti, Brezil, nou la nap ba ou sèvis poun pèmèt ou vwayaje san pwoblèm e sitou akonpanye ou nan tout. pwosesis ki pou pèmèt ou genyen tout sa w ap bezwen ki pou pèmèt ou reyisi vòl ou a e pou rive al jwenn fanmi w oubyen al wè fanmi w oubyen al travay kote w prale a san pwoblèm. Mwen renmen w anpil, pa bliye non pa m se Kesnel Lorléan. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.